Kote w prale? Oh! Ou menm ki gen kè w fè yon kalte koze konsa? Kisa l ye la? Pastè ap ba w lajan pou w ban mwen epi ou menm ou pran lajan w al regle zafè w avè l? Ou wè apre de jodi a, gade, ou wè apre de jodi, piga w janm pale avè m ankò. Dayè kote w pase m p ap pase. Sa l gen la? Bon, moun nan pa menm poze w kesyon, epi se konsa l gentan reyaji? O Bondye! Li pa menm tann mwen al dèyè kòb la, li gentan al kot pastè a. Kounye a e pawòl kòb la l tande la ki fè li nan fason sa. Waw! M kite w al ansanm avè l. E koze w byen al koze, w mèt al koze. Ti cheri l gentan marye deja tande l gen 4 pitit. Zafè w. Mezanmi gade pwoblèm, se pran m pran. Oh! E pa sèvitè a mezanmi. E pa sèvitè Bondye nou ye, gade pwoblèm. Oh! E pa moun bay moun nan pwoblèm. Se pa m ale tande, e pa yon jalou misye t ap fè la. Ann ale, bon m al men nou ale m ap tounen. Bon, Sè Sofia, finalman kòman w ye menm, kòman aktivite a ye? Mwen trè byen wi, gras a Dye. Ok, m kontan sa. Bon, rezon k fè m te di w mwen bezwen w nan, e alò eskize mwen pou tan an ke m fè w pèdi. E antouka m di w mèsi, paske. Epi m gon jan m jwe gita a, manmzèl gon jan mesye, li mate dèyè l. E pa ti love m love fi a non. Kounya l vini, Oh wi, yon pakèt bagay. E lòt, lòt la menm, li enpeche m. M pa renmen sa menm, sa pa fè m plèzi menm non. M fache wi. E la m santi m alèz lè manmzèl gon jan l ap mate, m gon jan m jwe gita. E mwen menm. Sè Sofia, mwen di w mèsi pou ti tan e ke ou pèdi ou rive la. Bon, men di w, Sè Sofia, se yon konsèy mwen vle pote pou ou. Alò, e malgre prezidan jenès la toujou fè sa, men mwen menm kòm pastè, e m toujou fè sa tou, lè yon nouvo vini, vini nan mitan nou. E ou konnen ou fèk vini, e li fèk prensip ou pou ou konnen legliz lan. Ou konprann? Sa vle di, premye prensip m ap di w, m ap ba ou ke legliz la genyen, nou pa asepte lè yon moun legliz la pou l ap, pou l gen telefòn nan men l, ni si yo di ouvè, ouvè chan, pou l gen chan nan telefòn li, oubyen tou si n ap di, si n ap fè yon lèkti tou, pou l gen nan bib, nan telefòn li, pou l ouvè telefòn li nan asanble a. Sa, nou entèdi l. Alò, se pa nou menm non, men nou sipoze fè bagay la pase daprè Labib, nou sipoze travay daprè Labib, ou konprann? Paske jan nou jwenn sa ekri a, fòk nou fè sa konsa. Paske si n ap sèvi Bondye, nou sipoze fè l byen, ou konprann? E aprè sa, mwen te bezwen konnen, paske lè yon moun vini, jan mwen te di w lan, nou toujou fè kèk, kòman m kab di w sa, e kèk pregunta, nou toujou fè mande kèk seri de ti de bagay. Èske moun nan ap rete nan legliz la pou nou ka nan kaye? Èske l p ap rete pou nou kapab konnen èske se pase an pasan oubyen tou si moun nan ap stab ansanm avèk nou? Ou konprann? Paske ou konnen ou fèk vini, gen bagay ou poko ka konprann. Alò, menm si m konnen prezidan jenès la poko pale sa ansanm avèk ou, men li gen pou l fè sa. Paske m pase lòd, lè yon nouvo veni vini kòm jèn ansanm avèk nou nan legliz lan, fò l reyini tout jèn yo ansanm avèk li pou l pale ansanm avèk nouvo veni. M pa ba l lòd pou l pase pou l rele nouvo veni an pou kont yo a de pou yo pale. Ou konprann? M pase lòd, E lòd la, se nan legliz la pou sa pase yon jou, yo dwa rele nou, li mete reyinyon nou pale, li pral ba w kèk ti enfòmasyon, kòman legliz la fonksyone, men kòman yo ye, e si w ap rete, yo gen gwoup, e lè sa fè gwoup, si w ap vle patisipe ansanm avè yo, tou sa. Ou konprann sa m di w la? Alò, m vle konnen kòman sa ye, èske w ap toujou rete ansanm avèk nou, oubyen èske se an pasan ou ye, ou konprann sa m di w la? Epi, pou nou ka konnen kòman nou ka jere sa. Dezyèmman, e m vle konnen èske ou gen, èske se kay sè w oubyen lakay fanmi w, manman papa w ye nan zòn nan? Paske lè yon moun fenk vin nan legliz la, menm si li pa jenès, nou toujou fè enfòmasyon pou nou konnen kòman l ap viv nan zòn nan, sou kont kiyès li ye, èske sou kont tèt li, èske se l nan travay, tou sa. Nou bezwen konnen kòman aktivite l ye. Sa vle di se pa sèlman, nou pa sèlman pale de Jezi sèlman, sinon nou gen lòt mwayen nou ka ede moun nan si toutfwa kapasite a ba. Sa m di w la? Se tou, gen legliz k ap fonksyone, yo gen fidèl ki grangou legliz la, dèfwa fidèl la mande yon lapriyè, se pa lapriyè sèlman. Sa m di w la? Sinon, nou ka ede l nan lòt fason. Nou ka ede l apwòch nou tou, nou ka ede l nan lapriyè tou. Se tout mache ansanm. Sa m di w la? M ta vle konnen kòman sa ye, èske ou gen fanmi ou, oubyen si kay zanmi w ye, si w vle vini di nou. Pou m konnen kòman nou kapab jere sa. Yo, ban m di w yon bagay. Konn sa k bèl nan istwa a? Nou pran gita, m pa konn jwe, ou pa konn jwe. Ebyen sa n ap fè? N ap bras gita, menn. N ap bras a kiyès? Konsa w nèg yo moun ou vann li? Bon, moun ap pase la, moun ap pase la, menn, n ap kenbe moun nan konsa. Ban mwen, ban mwen. Konnen ki te konn jwe gita bò lakay la wi. Men m pa ka al bò lakay la avè l konsa, yo konnen m pa gen gita. Fò n bras gita wi, menn. Nou fin pran gita nan men mawozo a, menn. N ap sot legliz, nou bat nèg la. Fò n vann gita, menn. M pa konn jwe, ou pa konn jwe. Gita sa ka mete nou cho, menn. Wè sa m di w la? Fò n degaje nou bras gita, wi. Bagay sa yo ka vann chè, wi. Men yon nèg pou n veye k ap pase la. Konbyen kòb ou panse sa ka vann? A, n ap lage sa yon 3000 goud, nou fon. 3000 goud? M sot goumen pou bay, m pa gen 3000 goud. Nèg la pran kou, bay nèg la kou pou bay la, menn. E pa achte m ta achte l. An palan de sa, ou bay misye kou tout bon vre. Bon kout pren, menn. Si m gen zam sou mwen, m tire misye. Yo! Se de kout pren nan tèt, menn. Epi misye, m pa kwè misye moun legliz vre, monchè. M bat misye, wè premye fwa sa l te fè nou, te rale bay sou nou, wè n kwaze avè l la kounya la. La, men pou, non, e pou l te goumen, kanpe goumen avè nou. Dousman kounya la, menn. Li kouri. An palan de sa, menn, fò n veye yon moun k ap pase la pou nou bras gita, papa. Monchè, m pa konnen, menn. Nenpòt moun n ap ofri l. Ann poze la toujou. Monchè, oo. Bon, gita kòman e cho nan menm la pou nou di bagay sa la. Yo ka mare nou avè l la pou nou sa menm. Si te gen kèk mawozo menm ki te ka ba nou 10 000 goud pou li la menm. Nou vann li menm. 50-50. Wi. 50-50. Ya. Kèk e jwenn moun nan kounya la menn. Wi pastè mwen santi m kontan pou pale sa w fè ansanm avè m nan paske pou jan w pale a mwen santi m erez paske se nan yon legliz konsa mwen te vle mache e wi ou mèt pale ansanm avèk sekretèz la li mèt met non m m ap rete m ap rete ou mèt di l sa. Wi, m ba l frè. Ou bezwen? Wi, avanse. Wi, lè w ap di si w bezwen. Ou mwen lo men w ap vin di bagay. Bon, sa gen la, nou gon deal pou nou. Ak kiyès n ap pale konsa? Oh, oh! Avan n ap pale, monchè. Se ki n ap pa fè nouvèl, mesye? Yo, nou gon deal pou èske w ap ka fè l, nou fini. Gade m byen pou nou wè si m nan menm eta ansanm avè nou, n ap pale konsa ansanm avè m. Sa manke moun dega menn. Ou rele m nou pa menm salye m. E konsa nou pale avèk moun? Hein? Nou pa konn levanjil yon lòt jan fò nou rele m pou nou ban m lamen bagay sa oh. Gade figi de jenn gason mesye. Mwen aprann pale avèk moun tande. Pa gen pwoblèm sè Sofia e mwen kontan e map pale avèk sekretèz la pou l kapab fè sa. Aprè sa wa eskize m pou sa m pral diw la e pa bò isit nan legliz nou mache nou gen yon seri bagay nou entèdi non sèlman nou menm kretyen kretyèn pa sipoze itilize yo alò m pa konn si sa deranje w tankou zong ou m ta vle l natirèl e tankou zanno sa w gen nan zòrèy ou e m pa konn si sa ap yon pwoblèm pou ta retire l. Non ebyen pa gen pwoblèm m panse depi m rive m ap fè sa m ap retire l. Pa gen pwoblèm m kontan sa. Ebyen dakò. M ale wi. Ou pa rete? Non. Ebyen mèsi anpil. Ale avèk Bondye dakò? Dakò. N ap wè pita nan legliz. Mèsi. An palan de levanjil w ap pale a la, si w konn sa k te sot pase la, ou pa t ap pale nou de levanjil la, de frè. Kisa k te pase, hein? Sa k te pase? Ou bezwen l pase sou ou tou? Sou mwen? Yeah. Ou wè mwen menm? Si w ban m kou. M p ap di anyen. Pase m wè e jou ki rive. Yo, ou konn sa k pase? M rele w pou yon deal. M pa rele w pou m bat ou. Men wè moun mwen bat. Moun sa pa leve, tande freo. Èske ou konn wè Bondye? Bay misye ap pale bagay Bondye, èske m konn wè Bondye? E bay menm bagay Bondye sa a, e ki fè misye sot pase mizè sa la. Mesye, mwen respekte moun. Yo, ou pa fache? Kòman m ap, m nan vòlè avè w? N ap vann ou gita sa. Si w pa achte l. Anben fouye m ou fini. Ou p ap achte l? Fouye m ou fini. Si e sou vòlè nou kanpe, nou mèt di m. Hein? Èske ou p ap achte l? Sa e pa gita May la? Ki bagay gita May ki sa vin di la? Gita May. Sa pa ka pa gita l la. Ou konn gita sa? Nou k ap mache fè aksyon sa nan zòn nan. Ou konn gita sa? Yo deplase la tande papa. Ah yo konn gita yo. Deplase frè. Deplase frè. Yo di misye deplase. Yo di misye deplase misye ap kanpe menn. Deplase frè. Apre jodi a, wè lè nou wè m nan wout, fè wout ban m pase tande. Yo deplase tande frè. Gen bon chans Yo lage pye w frè. Misye gen chans wi frè m. Epi m bat nèg yo menn. Yo, m pran gita kenbe nan men m poko ko, m pako ka konprann sa k ap pase la, m pa fè bwas la genlè. Yon premye moun gentan pale tenten oh l konn gita menn. Gita Si n te ka kouvri gita, si n te ka kouvri gita n t ap kouvri wi menn. Gita sa mete nou cho menn. Fò n degaje nou frè. Fò n degaje nou frè. Men sa n ap fè menn, nou pa ka ret la non menn. Yo gentan konnen nou la, yo konnen nou la menn. Ann ale menn. Misye ka vin pran nou la menn. Ann ale. Ou kwè menn? Yo ann lage pye nou ak gita tande papa. Fè isit, ann fè isit. Ann fè isit pito. Ann ale papa. Ki mirak madan pas lè sa w nan lari? Bon, jodi a m t al nan jèn, epi m ap antre lakay mwen, ou konnen, fò w priye, fò w jene. Madan pastè, m te byen bezwen w, madan pastè, pou m te di w yon pawòl. Kòm m t al lakay ou m pa jwenn ou, kòm m jwenn ou la, m ap tou di w sa wi. Mwen chita maten an leve w pap fè anyen menm sak genyen menm. Ah, ou konnen, poze m wè solèy la cho, solèy la cho la, m pa wè kote pou m fè. Men pa gen non m pa konn sak genyen menm m te vle leve sak genyen menm di m non. Ban m di w yon bagay cheri, ou pa tande Mike, frè m nan? Wi. L al Sendomeng kounye a se ak yon pastè l ap travay. Oh, kòman misye al Sendomeng ak pastè l ap travay? Bon misye, jan misye te Ayiti ansanm avè nou t ap bay misye nèg ki renmen fanm bay pran plezi ak fanm misye al arive Sendomeng ak pastè l ap bay. Non, se yon pastè yo di m l ap travay, pastè a rele pastè Jacky. L ap travay nan yon legliz. M pap ba w manti, misye gen dwa jwenn kèk ti fanm li renmen anndan legliz la epi l antre legliz la, l pran pòz l ap jwe gita bay pou fanm yo ka renmen l wi, bay yon nèg vakabon kon misye ye menn. Ah m pa renmen sa non. Misye e frè m li ye. M konn frè m nan byen. Wi, li pap janm di w pa renmen l, e frè w li ye cheri. Ah m pa w ap fè m fache. M pa renmen sa non. Ebyen pa sa m di w la li m ap di w la, m konn misye te vakabon bagay li ye, si nèg al legliz se kesyon fanm li ka jwenn li renmen nèg. Ah e vre ebyen di m non, sa l ye menm? M pa di w madan pas, m sot pase anlè a la, gen de ti vakabon k ap ban m presyon, lè m gade m wè yon gita nan men yo, e kòmsi e gita Mike la. Nèg yo soti pou yo bat mwen wi. Sa k pase menm? Kòman yo soti pou yo bat ou a? Bon si Sentespri a pa t sou mwen, nèg sa yo t ap touye m nan wout la. Ebyen ban m di w yon ti bagay, pa gen anyen Bondye pa fè non. Bondye ka chanje l, ou pa janm konnen, l gen dwa te vakabon ap pran fanm pase pa la epi aprè Bondye chanje l li vin yon moun nòmal wi. Ebyen m ta swete Bondye chanje l pou Bondye chanje l pou l pran yon fanm pou l marye. Ebyen ou di m sa, ou pa ka di m se vakabon se fanm l ap moute bagay. Li ka fin marye li kite legliz la tou wi. Menm lè w di se yon moun chanèl li ye, pa gen anyen Bondye pa fè, Bondye ka chanje. M pa ka rete nan pale anpil non, just ou konnen m pral leve, m pral bay moun, m pral regle w konprann. Enben ale non. Panse avè frè w la pou l pa pitit moun nan legliz la bay, yo ka mare l wi. Sendomeng pa nan tè, y ap mare l, y ap mare l e fò l marye bay. Ou mèt ale. Pap zam wi. Nèg yo avèk yon gita nan men yo, nèg yo e konsa yo rete ase. Bon mwen si m pa entèlijan nèg sa yo bat mwen. Menm jan ap gita sèvitè a wi mwen nan men yo. Men ban m di w yon bagay. Men èske w te di yo yon mo deplase? Swa ou te di yo gita sa sanble avèk gita Mike lan oubyen èske w te di yo gita sa pa pou yo? Nèg yo annik wè m nan wout la yo rele m, yo di m vin kote yo. Lè m al kote yo, y ap pale m de gita, de jan yo te fè mèt gita, e konsa yo te ka fè m. Tande, ban m di w yon bagay. Lè ou wè jan de moun sa yo nan wout ou, w ap wè moun ki yon bon moun depi sou vizaj yo w ap wè sa. Men moun ki pa bon moun nan depi sou vizaj yo tou w ap gentan wè yo pa yon moun serye. Ou pa t sipoze kanpe menm. Wi madanm, madanm pas, m ap fè w, m ap tou di w sa. E avan yè, ou wè sèvant lan ki te vin legliz la? E m sot legliz ansanm ak frè Mike. Ey, frè Mike pa bon levanjil la tout bon. Li la, li sentre tifi a ou menm. Li ap di m al lakay mwen, al lakay mwen, al lakay mwen. L ap repouse m pou m ale, pou l ka al pale avèk tifi a wi. Mèt ale, w mèt ale, paske ou wè ou pa ka nan plas li, ou wè ou menm ou, m konnen misye wi. Li vakabon paske l konnen se sa l ta pral fè, e sa fè l ap di frè m nan, li pa ka, pa ka, pa ka travay a pastè. Mwen, m pa renmen bagay sa non. Pa gen anyen Bondye pa fè. Mwen m oblije di w sa, paske m konnen pastè pap kwè nan mwen si m al di sa. Hein? Bon, m byen kontan w di m sa. Alò, se dwa w pou w di m sa, petèt olye ke se yon lòt moun nan lari ki wè l, ki mache fè sa pale, ki pale lèd bagay sa yo, ou byen fèt di m sa. Alò, m ap chèche jwenn avè l, epi pou m fè ti pale avè l, nan sans pou l ka konprann kòman pou l kenbe pye l nan levanjil la. Pou jan nèg sa t sentre m ou menm alafen e ale m oblije ale se pa sa nèg sa te ka menm bat mwen nan wout la pou fi sa. M ap chache wè avè l. Lè w wè yon bagay konsa tou, se rele pou rele l pou pale avè l, dakò? M p ap tèlman rete non. Antouka, m pwale epi n ap gentan pale, dakò? Amen. Pase bòn jounen. Ou menm tou, dakò. Tan Mike la, misye genlè yon epav li ye tout bon vre. Genlè li menm ki vann gita wi mesye. Men m rele madan pastè a, m di sa. Madan pastè a genlè, li genlè nan konplomis lan tou. Gad kòman li rete li reponn mwen, anhan, anhan. Mwen genlè e menm yo menm nan wi mesye. Se mwen pou ranje kò m anndan legliz la. Ou gen pou wè menm kout poud yo ba moun anndan legliz la. Te m ale. Moun sa yo pa moun, yo pa moun. Moso moun yo ye. Mwen menm, e tande m tande gen vòlè bò isi a, wè la patnè m. M an gran jan la. Afè bagay vòlè a, sa se sou mwen pou l pase. Wè, chak jou m ap pase la, m tande gen vòlè. Wè mwen menm la, depi youn ta vini la, ti wè sa twò piti wi, m chache de bon lòtòch. Fini tout. Bwèt mwen bon. M pral pran de vòlè tou. Fò m ouvè kò m. M lakay mwen, m pa ka pran presyon. Tande, y ap atraka moun, y ap pran bagay nan men moun. Mwen menm, yo pa janm rive sou mwen. Epi kòm mwen nan bouch mwen. Sa k fè m pa kontra yonn? Pandan m ap rive la, si m te ka kontra yonn. Ayayay! Sou fyèl li m t ap pase. Bon, sa m gen m pale konsa? M pa ka konn non. M ap kontra avè l non. Se pase la menm. Sa l pase?